Salut, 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 se Robert Duto ki antre lakay ou. Bon konsèy sou tout pwen de vi, nou salye ou. Abòne, ret branche. Salut, salut, bonsoir, se bon zanmi w, jan ou wè l la se Roobens Degravier. E jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki baze sou le mot renmen. Donk jounen jodi a anpil moun konfonn sa k rele renmen avèk tonbe amoureux de quelqu'un ou quelqu'une. Ou tonbe amoureuse de quelqu'un. Donk tou sa, anpil moun konfonn sa e anpil moun tou pa konn kisa k rele renmen e akoz de renmen prematire, donk pèmèt aske gen anpil relasyon ki deja elimine, gen anpil relasyon ki deja pèdi, ki deja nou kapab di efontre e pa rapò a fason ke yo te arive renmen. Donk nou konseye w pa neglije ede nou e swiv enstriksyon yo nan kòmansman videyo a pou wè kòman w kapab abòne avèk chanèl nou e konsa w pap manke pa genyen tout dènye videyo ke n ap pote pou ou a. E nou panse pou moun k ap pale de ti jan videyo a gon ti jan flou an, donk kamera a gen yon ti pwoblèm, donk m panse ke pi devan n ap kapab ranje sa pou ke tout bagay sòti nòmal nan fason ke yo ta dwe sòti. E Bondye beni w. E donk, n ap prale rapidman jis pou nou pa pran twòp anpil tan, pou pa gen twòp minit, e jis pou ka jwenn chans pou gade videyo a nòmal de kòmansman a la fen. E nou swete w gade l de kòmansman jiska la fen. Ebyen, nou kapab di renmen, jounen jodi a anpil moun pran renmen sou fòm, lè w renmen avèk yon moun, lè w renmen yon moun, se jis reyalite a se patisipe nan sa k rele relasyon seksyèl, tou sa rapid sur le champ. Non, jodi a nou vle di w ke se pa sa sèlman, nou pral eksplike w kòman sa fèt. Ebyen, renmen, premyèman nou sipoze defini mo sa pou ou ki se renmen. Ebyen, renmen se lè ke nou gen yon, se de moun ki gen yon relasyon ansanm, lè m di yon de moun, de sèks diferan ki gen yon relasyon ansanm. Donk, de moun sa yo, yo pataje menm ide, yo pataje menm santiman, e se yon moun tou ki prèt pou ba l vi l pou ou, ok? Donk, pa definisyon, an rezime, nou kapab di renmen, se lè w renmen yon moun, se renmen moun nan plis ke tèt ou. Kòm Jezi Kris nous a donné yon egzanp dan Jan chapitre, ok, 3 vèsè 16. Donk, se nan kontèks sa ke nou kapab, ou menm ki di ou renmen, ou kapab pale de renmen. Donk, an dotre definisyon, se lè ke ou posesif, se lè ke ou jalou, e vle ke mennaj sa oubyen madanm sa, se pou ou menm sèl ke li ye, oubyen mari sa, e se pou ou menm sèl ke li ye. Donk la, ou kòmanse vle fè sa k rele renmen. E nou kapab di tou renmen tèlman yon bagay ki laj, e apot Pòl ap pale de renmen nan 1 Korentyen chapitre 13, e pou ap pale kòman renmen pi gran, se yonn nan pi gran bagay ke tèlman ke anpil moun pa kapab konkeri oubyen genyen oubyen jere tout lè aspè ki fon pati de renmen. Ok? Donk, se sa k fè nou konseye w pou kapab swiv nou e swiv videyo nou e pou ke ou kapab konprann tout bagay. E nou kapab di tou, dè ke moun sa li menm li pa konn sa k rele renmen, dè ke moun sa li pa konn sa k rele yon antame yon amitye santimantal, donk sa pral koz yon echèk. E m panse tou gen anpil moun akoz yo pa t konnen sa k rele renmen, akoz yo pa t konn kisa k renmen an, donk sa koz yo gentan pran anpil echèk nan vi yo, sa koz yo gentan, m kapab di, gen anpil pwoblèm ki rive yo paske yo te gentan antame yon renmen san yon relasyon san ke yo pa t konnen kisa k renmen an. Ok, donk e sa, e nou kapab di tou, si ou pa konn sa k rele renmen, ou tonbe ap renmen, men sa ka koz yon gwo sikatris e k ap la pou tout vi w. Bon erè w fè nan vi w, li sèvi yon sikatris pou tout vi w. Sitou nan relasyon santimantal. Donk sa vle di, se sa k fè renmen nou pa dwe pran renmen nenpòt fason. Ebyen, nou kapab di, èske w prè pou w kapab konnen kilè ou dwe renmen? Byen ke pa gen yon dat pou renmen, pa gen yon laj pou renmen, men kanmenm èske w prè pou konnen? Donk, nou kapab di w avèk konsèy an amou, avèk frè Robens, donk ou pral konnen kèlke pwen pou kapab fè sa, e lè sa w ap fini pa aprann, ok, kòman ou dwe antame yon relasyon, ok, si nou kapab di, si nou ale pli lwen, Labib fè nou konnen tou, jan nou t ap di w la nan 1 Korentyen chapit 13 la, donk renmen an se youn nan bon bagay, se youn nan gwo bagay, se youn nan bagay ki enpòtan anpil pou nou menm k ap viv sou latè, kit ou kretyen, kit ou payen, donk kit ou poko aksepte Jezi Kris. Donk li enpòtan pou ke nou pa fè moun, konjwen nou yo soufri nan relasyon yo. Ok? Donk, pou renmen, premyèman, sa mande anpil sakrifis. Èske w prè pou fè yon sakrifis? Èske w prè pou fè de sakrifis? Dè ke nou pale de sakrifis, ou wè, la ka gen lanmò, la ka gen tout tip de bagay. Donk, depi ka gen lanmò, ebyen la, ou kòmanse fè resanblans ke ou ap antame bagay ki rele renmen. Ebyen, nou pral pataje kèlke pwen avè w pou w kapab wè èske vrèman ou te ou an mezi pou kapab. Premyèman, èske w konn, èske w ka jere yon relasyon? Èske w ka jere yon renmen? E dezyèmman, nou kapab di tou, èske w dwe, èske w gen matirite pou afwonte tout pwoblèm, tout pwoblèm, nou kapab di, w ap rankontre nan, ou difikilte w ap rankontre nan relasyon, nan yon relasyon, oubyen lè w antame yon relasyon. E nou kapab di twazyèmman tou, èske, epi ou pa dwe enfliyanse, ou pa dwe enfliyanse, epi pou m kontinye tou, èske ou ka fè diferans tou, fò w ka fè diferans antre tonbe amoure e renmen. Donk, si w pa ka fè jan de bagay sa yo, ebyen nou konseye w ke l ap difisil pou ou, frè m ak sè m yo, pou ke ou arive konkeri yon renmen. Donk, si nou pran premye pwen an pou nou ka avanse pi rapid, fò w konn jere yon relasyon. Fò w konn lè gen pwoblèm nan yon relasyon, kòman w ka jere sa pou ke sa pa pwodui de pwoblèm. Dezyèmman, yo di nou ke fò w gen matirite pou lè ke de pwoblèm poze. Sa vle di, fòk ke ou gen aksè oubyen ou gen kapasite pou fè fas avèk pwoblèm oubyen soufrans ke ou pral andire oubyen difikilte ke ou pral andire nan yon relasyon oubyen lè ou renmen avèk yon moun. Donk, ankò, fòk ke ou menm tou ou pa enfliyanse. Ou pa enfliyanse, sa vle di ou ka wè yon frè ou yon sè ou renmen, epi ou anvi al fè eksperyans lan tou. Non, se pa sa. Donk, sa ka pwodui yon echèk nan lavi w. Sa ka pwodui yon echèk, yon gwo gwo echèk nan lavi w, paske ou poko an mezi, ou poko an matirite. Y a des, gen bon, sitou pou nou menm, gen yon seri de medam, donk depi ou wè yo fenk fòme, yo fenk antre nan laj de pibète, donk yo toujou gen yon aparèy, donk, bon, alò m p ap antre la paske sa se yon lòt bagay nou gen pou nou fè videyo sa pou nou pale de aparèy jenital fi la, kòman sa fonksyone, kòman sa fèt, e fòk yo pridan tou, pou ke yo pa pwodui de pwoblèm lè yo fenk a laj de pibète. E nou kapab kontinye pou n di ke, èske ou ka fè diferans ant tonbe amoure epi renmen? Ou la, sa vle di, pa bliye, pou nou fè sa pi rapid, tonbe amoureuse de yon moun, se lè ke, kòmsi, ou vin pa ka manke moun sa. Ou vin pa ka manke moun sa, ou pa ka pa wè moun sa, ou pa ka pa wè l devan je w, fò l toujou la, oubyen pa definisyon se yon moun ki la pou satisfè bezwen w nan tout sans ke ou ta bezwen genyen la pou tonbe amoure de moun. Men lè w renmen yon moun, se lè ke ou wè moun nan e ou vle pataje santiman w avè l, ou vle pataje sa k nan kè w la avèk moun nan. Donk se la ke ou renmen. E lè ke ou fin pataje l epi moun nan aksepte, ebyen la nou vin fòme sa k rele renmen an. Men se pa paske ou ka tonbe amoureuse de moun nan deja. Paske lè w tonbe amoure, se oubyen amoureuse, se lè ke vin gen yon lòt aspè kote nou vin renmen. Kounye a, len pa ka manke lòt, len ap panse a lòt, len pa ka gen fayo pou yon lòt a nenpòt kèl è, sa vle di ni yon minit, ni yon segond. Donk la, ou vin tonbe amoure, tonbe fòlman, oubyen fou, ok, amoure de moun sa. Donk la, fòk ou gen kapasite sa yo. Si ou pa gen kapasite sa yo, frè m ak sè m yo, ou pa ka kòmanse antame yon renmen. Donk mwen konseye w pa kouri al renmen pou wè moun renmen w pou renmen tou, men se renmen nan yon lè ke w konnen sa k rele renmen an, pou ke ou pa twouble, ou pa gen pwoblèm. Donk mwen konseye w fè sa, e Bondye pap manke pa beni w. E la nou kite w, si gen kesyon nou pa gen pwoblèm, n ap tann kesyon nan kòmantè, jan w vle, epi nou la pou nou ede w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, pase yon sipèb joune ak Jezi Kris.